Oh, sa w gen la, Doni? Ou pa wè sa m genyen manman lougawou, ou pa wè sa m genyen manman kriminèl. Sa w gen la bebe? Bebe? Pa rele m bebe. Ou wè m fin gen ti mennaj mwen byen pwòp, ou fè yo voye l andeyò, ou wè kote m pase pa pase la. Oh! Mezanmi! Doni genlè konn bagay la, men bagay sa gaye. Jan m wè a la, ta sanble Kimi pral pran nan gwo cho. Doni kite mennaj li okouran ke l te dèyè tiye Mimi, ansyen mennaj li. Ha! Bagay yo anpil. Jan m wè a la mezanmi bagay yo anpil. Gen anpil koze k te pale, gen anpil koze k pral pale, m swete nou swiv pito. Paske, humm, pou sa m te tande k t ap pale, pou sa m te wè k t ap pale, bagay yo pral anpil nan men Kimi guys. Antouka, Ashley, humm, m p ap fè deba sou Ashley non. M vle pou nou swiv pito. Antouka, Lanmou Timoun, sezon 2, epizòd 2. Sa w genyen? Ah wi manman, kounya la ou wè map pase la kounya wap vire la. Sèl sa mwen menm map diw manman kriminèl, ou fè ou voye tifi an deyò. Kounya ou met ti frèm nan pwoblèm, ti frèm te gen mennaj li byen pwòp ou antre tankou 2 pye devan nan relasyon moun, ou vin krazel. Mwen menm m te bezwen kòb ou menm kounya m pa bezwen kòb ou ankò mwen menm. Sèl sa m ka diw, sèl sa m ka diw, pa pase pre frèm nan tande, pa pase pre frèm nan, pa pase pre frèm nan. Ou pa manke pa gen odas papa, ti visye. Ou bliye wap di m fè 2 pye m devan la non, ou bliye sa w te ban mwen l? Ou bliye visye. Oh! Mèsi! Kite pon. E sa pou ta di vre, manman kriminèl. Mwen menm depi w pwoche pre frèm nan mwen menm tiye w. Klè. Ou pa vin gate sèm nan avèk ti papa visye a. M ap pran w. Bon kwè m konnen w visye w ye. M sot achte ti kleren sa la. M sot achte l kredi la. Mwen vin fon ti kouche la, ou menm sou la menm. Apre sa la menm m al brase bwòs la. Senyè men kleren an. M kòmanse gen pwoblèm wi nan peyi sa. Shit man! Bon, talè konsa nyès mwen pral vin la. Kèt men bon, m pa fè manje non. Men depi yo di m yo nan wout depi dat sa, piga yon bagay rive yo sou wout la non mesye. Kèt dat sa men. M poko janm wè yo non mesye. Anndan pwòp, anndan pwòp. Bon, fon ti kanpe la toujou mwen. Ah, mwen, si m pa la, lè m vle, ou pa janm jwenn mwen menm, ou pa fè sa monchè. Baz, maten ou rele m gentan di men, se ou gen yon bezwen men, si w rele m konnen ou gen bezwen men, se sa men. Baz, ban m di w, ban m di w, m te, konnen, pwoblèm yo anpil men, pwoblèm yo anpil, pa fòt mwen non men, pa fòt mwen men. Nou konn jan Ayiti ye se vre men, ou se gran frè m fò w tcheke sou men chak jou frè m. Ban m di w, pa fòt mwen ki fè m pa rele w non frè m. Ou menm tou pou w pa janm rele m. Ah, bon konnen nou pap travay pa 1 minit monchè, ou ka rele m men. Men antouka papa, m di w la frè m, m ap tèlman pran swen l pase w wè. Ou te wè Mimi te la avè m deja? Non mwen. Yon manman chòche ki fè yon bagay la m voye Mimi ale. M konn achte pa nan rans. Lè m voye li achte, achte pa nan rans. M di nou achte kanpe. Tande frè, chofè ap tann mwen pou ti fi ba lo. Sèl ou m gen, ou se sèl grenn je m. Ou vin pase yon ti tan a tonton, silvouplè, pridan, pridan, pridan. Ok papa. Prekosyon anpil, m ale, m ale pitit fi m. Ok papa. M ale. Ok frè m. N ap pale menm. N ap pale. M ap ba w kou. N ale cheri. Ale. Se tèlman anvi wè w. Bon cheri, kòman w ye menm? M anfòm, tonton, e ou menm? Ah, nou la. N ap pase mizè. Kòman sa? Sa va, fon chita, fon chita, fon chita, fon chita. Ouf, alèz, alèz kò, alèz kò, alèz kò, alèz kò. Mezanmi pitit, bagay yo anpil nan Pòtoprens. Tankou kòman? Bagay yo anpil. Pale m, pale, pale m non. Kijan dèyè a ye? Kijan, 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 kijan w kite manman w dèyè a? Li pa pi mal non la frè. Ou konnen yo kòmanse te nan granmoun. Ap fè pès. M pa janm wè fin an non mezanmi. Tèt chaje. Ouf! Wè isi a la pitit fi m, ba yo anpil. Ba yo, ba yo trè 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 anpil. M te gen, m te, m te, ou sonje ti kouzin mwen, Mimi ki t ansanm avè m la? Wi. Gon sòsyè ki fè l yon bagay, m voye l andeyò al jwenn grann mwen. M pa ta renmen kòm se pou menm bagay la l rive ankò. Pou m voye deyò paske m nan kay la pou kò m. Kisa l fè l? N ap, n ap, n ap prepare sou sa. Ou fèk vini, fò kòmsi ou enjoy, fò al manje, bwè. Pitit, m tèlman t anvi wè w. Mwen menm tou. Men tonton, antouka ann antre, li fin ta, ban m pot valiz la pou ou. Ak valiz la konsa? Rèd. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Antouka. Oh, oh, men pa kòb la ti chaj. Ey, talè, kot Ashley? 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 Mèsi, tonton. Alo, cheri. Kote w pral la? Wa, gwo, gwo valiz nan men w. Kote w pral la? M te pral achte deyò. Wa, m konnen wout la byen, m konnen m te pral achte. M pa konn wout lan byen. Bon, m te vin la deja. Ah. Tèt la pa la. Tèt la pa la. Gen pou wè pwoblèm Mimi, wi. Non, Mimi ban pwoblèm vre. M konnen depi lè w la. Depi lè w la, gade. M pa di, m pa bliye Mimi non, men konnen gen plis travay ou fè mwen isi a la. Fè ou fè ti manje la, pa ti spaghetti maten an te gou. E ban m di w, gon bagay fò m pale ansanm avè w, paske w vin bò isi a. M pa vle pral nan menm mache ansanm ak ti medam bò isi yo, ti medam bò isi yo, yo pa bon timoun non. Paske wè, se youn nan ti medam bò isi yo menm ki te manke seri m. Kòman sa? Gen yon, se yon ti demwazèl bò isi a ki rele Kimi konsa. Kimi sa, si w ta kwaze avè l, li pa tèlman wo. Li pa tèlman wo, si w ta kwaze avè l, kouri. Kouri? Enben son Dye! Pou m kwaze avèk Mimi sa pou m kouri. Ok, ban m di w. Se yon ti fi kòmsi ki pa nan jwèt nan pwazon non. Tèlman konn li bay tifi a yon pwazon, tifi a mwen, tifi a kimen. Tifi a ap kimen, si se pa yon bon, si se pa yon bon samariten ki sove Mimi pou mwen, m t ap pèdi Mimi. Nou manke, ou manke pèdi kouzin ou wi. Hehe. Enben ok, ou ka ban mwen yon ti esplikasyon de li? Wè, wè Kimi sa, bat pou w pa al fwote w ansanm avè l. Se yon tifi ki tèlman takinan, l ap pran pòz li zanmi w, l ap taye zèb anba pye w, l ap pran pòz li bon, bon zanmi w, l ap antre anba w. Èske Èske ou te konn yon ti gason bò isi a ki te rele Do, non, ou pa te, non, ou pa te konn, paske lè ou te bò isi a, m pa kwè li te gentan bò isi a. Yon ti gason bò isi a ki rele Donis. M pa konn si w ta kwaze avè l non, m pa konnen. Men, kòm yo te sòti, m te kwaze avèk kèk moun. Li te renmen a tifi, li te renmen a Mimi. Poutèt Mimi, demwazèl sa a, m pa konnen sa k te pase. Li te bon zanmi Mimi, yo te konsa. Bon zanmi, bon zanmi. Epi yon bon lè, Kiyès k ap pote yon plent pou li? Mwen se manzè k ap pale. L ap di yo wi, frè Mimi an, si w pa fè Mimi ret an wòl li, l ap sesi, l ap sela. Mwen kòmsi antanke zanmi, m di bon tifi a te zanmi w, sa k pase? L di mwen wi, Mimi ap pran nèg li nan men l. M di kòman Mimi ap pran nèg li nan men l? Hey, gwo zen. M sezi bagay sa. Nan e lè m, e lè m, e lè m mande, bon, te gon lè, bon, te gon lè m te bare Mimi a yon ti jèn bway sa vre. Men kòm se ti jèn bway sa, l pi, se mennaj Mimi m sonje l te ye, mennaj Mimi l te ye menm. Paske m te toujou ap dekraze relasyon sa. Epi, sa k vin pase, manzè menm dèyè pran nèg la nan men Mimi. Manzè vin arive pran nèg la nan men Mimi vre. E l vin arive menm bay tifi a pwazon. Tifi a kimen bon wout. M fè nenpòt prèske 2 semèn ap chache Mimi nan tout krakwen. M pa ka jwenn Mimi. Ou wè lè m resi jwenn li an? Se yon bous. Lè m, se Doni menm ti patnè sa l te renmen ap blackmail ban mwen la. Lè m wè sa, m di pa gen lechwa. M tou rele grann mwen andeyò, m di grann mwen, m ap voye Mimi ba li paske m pa ka pran chay sa. Paske wè si Mimi te la toujou, li te ka al nan konfwonte a demwazèl la, li, sa pa t fè l, li te ka fin fè l. Paske e pa mwen m oblije voye l andeyò. Jan w ap pale de Kimi, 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 Kimi sesi, Kimi sela, Kimi malfektè, Kimi ka fè sesi, ka fè sela. Men ou genlè bliye tonton si dèyè mòn gen mòn. Sa w di a m konnen wi, m konnen. Men w konnen mwen menm, m se yon nèg kòmsi fason m ye, m pa kòmsi renmen bloblobloblo. Ok? Men ou menm kòm m konn kiyès ou ye, m konnen ou menm ou pa yon timoun ki, Mimi se yon timoun ki saj li ye. Kòm ou menm m konnen w saj tou, men kòmsi m te ka di w se yon timoun ki pa nan jwèt a moun, m konnen ou pa kole pye si a pèp ap. Sa e bagay m konnen. Sèl sa m ka di w, pa al nan, bò isi a pa al dèyè fè zanmi ak timoun bò isi a, paske tout se trèt. Tout se trèt. Sitou pou ti medam yo. Sitou pou ti medam yo trèt yo. Ou ka pale avèk kèk moun bò isi a, men pa kole pyès la ti medam yo antre sòti lakay yo, pa fè bagay konsa. Wè pou jan w ap eksplike m nan la, pou jan w ap di m Kimi sesi, Kimi sela, epi pou jan w ap di m tou Kimi manke tire lavi kouzin mwen Mimi, m gon plan pou li. Non. M pa vle al nan, m pa vle al nan diskisyon a moun bò isi a non. M pa pral nan diskisyon. M pa vle al tire revanj non. M pa pral nan diskisyon ni m pa pral nan tire revanj. M pral mete l nan plas li. Mwen pral mete l nan plas li. M ap fè l konnen li pa pi trèt ke okenn lòt moun sou latè. Ou wè Jude, Jude mennen w la a. Paske m te santi m poko m fè Jude vin avè w la pou mwen. Pou ka ede m fè kèk ti travay nan kay la. Sèl sa, m pa vle al nan diskisyon a moun bò isi a. Pa bezwen enkyete w, m p ap ba w pwoblèm, m ap plis ba w solisyon olye m ba w pwoblèm. Ou wè Kimi sa? M ap fè Kimi sa konnen li pa pi trèt ke tout moun, ni tou li pa ka pi malen ke tout moun. M ap fè Kimi sa konnen dèyè mòn gen mòn. Sa ka rive dèyè Jezi pa gen Jezi, men dèyè mòn gen mòn. M ap fè l konnen tou li pa ka pi trèt pase okenn moun sou latè. Kòm, selon jan w di m nan la, m pral mande eksplikasyon sou li. Epi lè m fin gen tout eksplikasyon m, m ap ba w sa k tonbe. Gade travay. Sa w ap di konsa? E gwo dosye w ap antre tèt ou la wi. Pa gen okenn dosye gwo pou mwen. Pa gen okenn dosye ki gwo pou mwen. Antouka, cheri, sèl sa m ka di, m pa vle w al nan diskisyon a moun non. M pa vle w al nan bri a moun. Kòm ou pral achte yon bagay deyò a, al achte l pou w antre. Paske l ap fin ta, mwen gentan pral fè sizè la, l ap fin ta, al jere sa, oke. Men Mimi, Kimi sa a ou wè la k manke manje ti lèzanj nan men m nan, veye kò avè l, fè anpil pridans pou mwen, tanpri souple, tanpri. M ap priye w an gras. Wè Jude, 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 Jude ban m bon lage w nan men m. M pa vle yon pika pike w. Ok, m pa vle yon grenn pika pike w, silvouplè. Antouka, kòm w ap sòti ale cheri, m ap tann ou. Ebyen ok. Men m ta renmen kwaze avèk Kimi sa wi. M ta renmen kwaze avè l pou m pale avè l. Oubyen m ta renmen jwenn yon eksplikasyon de li tou pou m fè l konnen dèyè mòn gen mòn. Antouka, m ap vini. Ok, ale vit cheri, m ap tann ou. Mezanmi, se pou m pa koute tifi a istwa non. Kèt, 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 kèt. Piga l al nan diskisyon avèk Mimi boy. Antouka, m ap vini, m ap al jwenn bagay la. Tout. Sa k gen jenòm? Oh chak tan m gon ti madanm ki vin ret nan zòn nan wi mesye. M pa nan sa cheri kote w rete ou byen bèl wi menn. Yon bèl ti fanm yo pot mwen nan zòn nan mesye. Kòman madanm ou an? M ret nan zòn nan e ou menm ki kote w rete? Tankou mwen menm cheri m pa gon kay fiks. M ka parèt la kote sa gen manje m dòmi. Ay m pa gon kay fiks. Men cheri ou nan sans mwen vre menn. Ou nèk e pa fe. Ou nan sans mwen menn. M nan sans li, m fèk mwen pase m nan sans li. Antouka, yon ti enfòmasyon m bezwen la wi. Ki enfòmasyon menm cheri? M prè pou m reponn ou tout sa w vle la paske m nan lari an la pa gen bagay m pap veye jan w wè m nan la. Li nan zòn nan, li konn tout enfòmasyon nan zòn nan. Antouka, n pale bagay ki enpòtan. Ou pa konn yon demwazèl ki rele Kimi? Kimi? Kòman w fè nan malfektèz sa? Kimi menn? Kimi te manke touye madanm mwen wi menn. Si m ta pran esplike w Kimi la, cheri ou pap menm kanpe, tèlman moun sa malfektè. Manzè ba madanm mwen pwazon. Cheri. An jan w ap esplike m nan la donk ou konn Kimi. E an pasan ou te konn Mimi tou, m se kouzin Mimi. Oh! Kouzin madanm mwen ye. Kyèt mesye m pap ka renmen a fanm nan ankò non menn. Mimi te madanm ou? Kòman Mimi te fè madanm ou? Pa madanm mwen, bon m te gentan ba madanm mwen flè. M vòlè flè pou madanm mwen menm m manke pran baton. Nan di pa madanm mwen. Kyèt, an palan de sa cheri m pap ka renmen avè w ankò non. Mwen te gentan vin koze avè m men m pa fasil. Ou wè sa m di w la wi? Ou mèt ale. Kòman sa m te vin koze avè w m te gentan renmen w? M pa bay sa tande. An palan, enben w ka ban m yon ti enfòmasyon de Kimi? Non cheri, m pap ka ba w plis enfòmasyon. Ou wè si w te konn bout mwen, ou t ap mache ak yon ti manje. Wè la m t ap ba w plis enfòmasyon. Men cheri, m a gentan ba w pase lè w vin a manje a, mwen m ale. Kot ti ras sa soti si m te gen manje l t ap ban m plis enfòmasyon? Antouka. Bonswa demwazèl. Bonswa. Mwen pase yon ti enfòmasyon m bezwen nan men w wi silvouplè w pa konn yon demwazèl ki rele Kimi?